ki ka fè m gaye moun. Ou wè mwen menm nan bò pa w la m pa konnen mwen. Men mwen menm, pa gen anyen sou tè sa k ka fè m pa zanmi w ankò non. Ou konn sa m di w la bro? Dayè nou leve ansanm nan zòn, tout ti bagay nou ye ansanm nou fè yo, m pa wè kisa k ka fè m trayi w non mwen. Ou di l, men m pa konn si w ap fè l. Ni lajan, ni fanm, sa pa ka fè m trayi w non, ni frè m ou, sè m ou, frè m ou pou mwen. Bon, w ap pale de lajan, w ap pale de fanm. Bagay sa yo pa konn. Nou konn kraze ansanm, nou fè kè ansanm. Kisa pou n pa fè ansanm ankò? Alèz, alèz. Bagay sa yo pa ka separe nou monchè. Tout bagay nou ansanm nou toujou fè yo. Alèz. Donk, si gon nèg k ap trèt youn, m pa konn kiyès l ap ye, men l p ap janm mwen menm non. L p ap janm mwen menm tou non, frè. Ok, m konprann sa w di a wi bro. Met espwa m sou ou, tout konfyans mwen ye nan ou, tout bagay mwen, ou konn tout sa m ap regle. E pou l jwenn mwen, e pou l jwenn mwen, m pa ka trayi w pou ale e sa l ye a. Enpòtan bro, enpòtan. Frè m ou ye bro. Konn sa m di w la? Alèz. Cheri. Wi, manman. M voye w lekòl, m pa voye w al fè dezòd non, tande. Wi. M voye w al aprann. M pral mete w konesans nan tèt ou. Ou konnen sèl m gen kòm pitit fi? Wi, manman. Pa fè m wont non. Non, jan moun yo ap pale sou katye a deja. M pa fè w wont. Tande cheri. M pa vle w fè zanmi, ti gen deja de zanmi ki pa zanmi w. E mwen t zanmi w. Ok, manman. Tande sa m di w? Tanpri cheri. Lè lekòl la lage, tounen lakay ou. Ok, manman. Oh cheri konsa w ap pase lwen m. Oh cheri m pa wè w non. Bonswa. Ou gen moun nan zòn sa? Ah m pa gen moun non, ou konnen. Kòman w ye la? Anfòm cheri. Kote w pral la? Kay yon zanmi m ap rive pi ba la wi bebe m. Kay yon zanmi, ou gen zanmi nan zòn nan? Konnen. M pa ka ret nan kay la, m mache wi. Ou pa t janm di sa. Non, pa sa m ap prezante w zanmi m, nou bon zanmi. Se Nora. Wi cheri. Dakò. Men ale non cheri. Kilè m ap wè w la menm? Ah, men ou konnen nenpòt lè w bezwen m nan m toujou la. Ok, m ap rele w cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Dakò, m ale. Pridan wi. Ok. Pou m dayè nou moto la wi. Pou m mete w. Genlè pa gen moto nan zòn nan la. Kòb moto a nan men w, m ba ou l deja. Wi, l nan men m. Epi lè lekòl la lage tanpri, pran wout kay ou mwen silvouplè. Wi. Gen bagay nan menm wi. Bagay fanm sa lontan wi. Oh, dat ma manzè menn. Pat janm pale m de li, m pa janm wè ansanm avèl. Sak pase? Manzè pati si menn. Manzè te, m tande l t al nan yon bagay, m pa konn si se swa paran l yo ki te voye l al fè konbyen mwa Sendomeng. Kounye a manzè tounen la, men manzè tounen nan mouda m la, m pa konn sa m pral fè avè l non menn. M pa konn sa m pral fè madanm mwen menn. Epi manzè, manzè jou oh fanm sa w ap gade la. Se pa fanm ki konn bay vag pou moun nan nenpòt ki bagay. Si l ta konnen m gen madanm menn. L ap fè peyi a cho ansanm avè m wi. Manzè alèz ou pa di l ou te gen madanm? M pa di manzè m gen madanm monchè, m panse se yon vye kraze m t ap pran pou m annik ale. Manzè kole nan kò m wi menn. Men chat la twò dous, ou tou kole. Oh, bon w konnen depi l dous li pa ka yon fwa monchè. Kounya la m antrave wi. E mwen m ap chache yon fason, ou pa bezwen ke m ap jere sa monchè. Sa m ta pral di w fò w jere sa menn, manzè alèz. Ou mèt poze w m ap jere sa. M di w sa deja, fanm sa w wè la e pa fanm ou ka annik bay yon pawòl konsa w kite l. Fòk ou jere sa menn. M ap jere sa kanmenm, ou pa bezwen pè monchè, m konn kijan m pral pase avè l. Men si manzè, m ap fè yon jan pou manzè pa ta janm konnen si m gen madanm non. Si manzè konnen m antrave. Pase kote l jwenn madanm mwen l ap mache sou li menm. Manzè tout moun sa yo. Oh, manzè pa nenpòt ki fanm non, ou wè m pa gen manzè. Oh, avan l te pati a, m kwè m renmen avè l kèk semèn avan, avan l te pati a. Kote l t al la menm? Sendomeng a pa m di w menn, paran l yo te voye l al bay, al fè kèk jou, m pa konn sa l t al regle. Bagay sa yo, kounya men l tounen, pongongon an tounen nan mouda m la. Sa l te tounen bay kèk, li t al bay kèk livrezon tou, sou pa yo te voye l. Men yon livrezon k fè konbyen mwa? Yon livrezon k fè 3 mwa. men. Ey, m pa konprann ou menm, ey, m pa konprann ou menm Rab. M pa konprann ou nan kay la menm, m pa konprann. Ou pa al lekòl, ou chita, m pa janm wè w nan kay la, m pa, kòman? M pa konprann ou, fè m konprann ou. Lekòl sa pou sa m te peye l menm? Premyèman, èske lekòl konn vin lakay mwen? Kisa? Dezyèmman, èske cheri fouye m toujou ap chache nan tout kay la? Twazyèmman. Talè, m pa konprann. Talè, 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 bon m fin pale avè w wi. Twazyèmman, lè m gentan gen 18 an, w granmoun, m granmoun. M fè sa m vle. Lakay mwen an? Lakay mwen w granmoun nan w fè sa w vle a? Lè dyaspora desann Sendomeng epi di vakans li vin gran wi frè. Yo m cho la wi men. Poukisa w cho la? Ki fanm sa m di w la ankò men? Fanm sa ou wè la e domine l pral domine m la kote w wè l vin la wi men. Men men, nenpòt jan sa ye madanm ou k ap priyorite a wi men. A monchè bon ou konn sa deja monchè m pral kite madanm m pap ka kite madanm mwen pou manzè non men. Yo antouka m ap vire wi men. Wa tcheke m lakay la bro. Anvan m vini m ap rele w avan m ka konnen si w la. Ye. Epi ki sant m pran nan kay mwen la? Rama fè m ap pale, m pran sant nan kay la, ki sant li ye? Ou cherif. Kisa ou cherif? M mande w ki sant li ye, m pran sant nan kay la, ki sant li ye? Ou pran sant tout bagay? Wi m pran sant nan kay la, kay mwen pou mwen m di w m pran sant ladan l, w ap di. M bon ti big cool. Sa nan mwen la? Big cool. Kòm sa, oh gade yon tenten mesye. Shit! Ki radò sa? Oh, mwen pran sant menm vre Ram. Merde! Ah men sa moun yo ap di de a e verite. Bon m pèdi Ram. Aba m fini nan menm mezanmi. Granmoun. Ok. Oh! Talè, Gade sa moun yo ap di de a, gade verite, gade kòman m pèdi pitit la. Kisa moun ap di? Ou toujou. Oh, tout sa moun ap di m nan e verite. Vòlè vòlè ba tout moun bò isi fò ban mwen, nou fè tripotay. Pou sa m pèdi w la Ram? Gen menm frè yo. Poze ba. Nou jere tout sektè a deja. Tout bagay jere nèt. De tèt frèt wi. Ay di nou banm bon kontwòl, de beti pa vin fè kaka ni Babilòn non. Tou lè kote bòs mwen. De tèt frèt, misye, nan semèn nan gen de twa materyèl ki pral rantre la ay frè. Men ou menm, w ap jere de twa, w ap nan do, paske m fè w konfyans anpil. Tèt yo fèt deja ay. Tèt frèt. Frè yo travay pou sa. Gang ret gang nan li pa gen de piti nan bad man. Fin pale patron. Pou jwèt. Klè. M pa konprann, sa yo di a e verite Ram? Kisa granmoun? Sa yap di nan zòn nan eske e verite m mande w? Granmoun kòman monte wè la talè banm Kisa, m pa konprann ou menm non mesye gad kòman m pèdi pitit la mesye. An Ram pran valè lajan m envesti nan ou se konsa m pèdi w? Granmoun kite manje mwen nan epi m pa konprann, m pa, gad yon tenten, m pa konprann ou Ram. Wè, M pa konprann ou. Wa sonje m de tout sa. On lè wap pran tout sa pa kapab tande, on lè wap pran tout sa. Gad yon tenten mesye. On lè wap pran tout sa. Mesye gade de pwoblèm mezanmi. An sa moun wè isi ap di verite. Oh shit, sa ki menm frè? Ou mèt poze w bòs la. Yo piti a nou fèmen. Yo mesye, oh shit sa frè. Poze w bòs mwen. Mesye. Trankil ou. Frè ti. At gen kiyès sa? Kouzin bòs la menm. Bòs la nan e kouzin ou. Gen yon zam sou ou? Pa gen zam sou mwen. Gen yon lòt sou ou. Ok. Gen la menm. Gen la. Gen menm kouz. Ah, m poze wi menn. Bon la gen nan gen yon trètman. Ah monchè, m pa lago non menn. Ou konnen pa gen afè. Si te gen afè m t ap rive sou ou. Met tcheke m ap bo afè. M konnen w la pou sa monchè. Ti wè la tèt frèt. Oh, afè m bo gen monchè, ou konn sa. M gen de twa bagay ki rive Pòdepè, w al nan dwàn Pòdepè a epi pou regle tout bagay epi tchòk koko ap nan men. Oh oh, epi bon ou konnen m ka fè sa monchè. Ya ou konn kijan m fonksyone deja. Ou tout bagay wi. Depi w travay w ap mouri menm lè ou kouz mwen. Ah monchè, m pa bezwen mouri monchè, e kouz ou m ye monchè. Wè danje sa ou k nan do m nan. Ou pa fè kaka la menm. La menm si a mwen m ta pran afè la m tap kit li frè. Di m la menm. Ebyen tèt frèt wi. An cho non menm lage. Ye ras. An cho baz. Mesye, nou wè lady sa k te vin la? Wè lady sa se kouzin mwen. Li di m ba l anpil respè mesye. Di wè kote n wè l, ba l respè pa l la. Èvè ti ka k ap fè erè sou li an, pete do pye l, oke frè m. M pale, bòs la. Pa mete di l de fwa non. Wi. Sa ou fè 10 goud menm? Sa 10 goud ka achte menm? Granmoun goud vin ka achte bay m manje. Sa k gen la madanm? Anyen pa m la, m poze m. Ki mirak ou vin la menm? A pitit, ah, m pa t gen tan pitit. Bay Sendomeng sèm. Wi, ou ta byen pase, ou ta bagay yo te bèl pou ou. Ki bon sa granmoun yo te voye m ale pran bagay pou yo mwen menm m gen tan? Epi sa w pote menm? Sa m pote? M pa gen anyen non sèm. E ou menm sa w regle tan m pa t la pitit? Ah, m pa tèlman bagay non. M la m poze m pa regle twòp choz non pitit. Ah, nou la n ap goumen? Men pitit kot mari w? Ah mesye a nan lari wi, li pa la non. Tann dat m sanm ou m ap vin lakay ou pa janm montre mari w poukisa pitit pou m pa pran? Bon nou pa wè souvan, bon ou pa t menm la menm. Menm ke sa ou pa avan m te konn vin lakay ou wi. Ou konn rele m nan telefòn? Ah pitit, m pa tèlman gen tan pou telefòn nan tou non. Bon men li pa la, yon lòt lè m a gentan fè w rekonèt li. Fò w montre m li pitit. Oh, m ap vin lakay ou, se zanmi m pa janm konn mari w. W a gentan rekonèt li. M bezwen konnen l pitit, oh oh. M bezwen konn mennaj ou pitit, oh oh. Bon lòt fwa pitit bon li pa la sa w vle m fè? Men lè l vini, w a di te gon moun ki bezwen wè l tande. Wi, l va di ou l ap mande pou li. Pa gen pwoblèm pitit. Dakò, sa pase menm. Ah, m konnen m la. Sa vle di fè 3 mwa lè bò la, lè w vini ou pa vin anyen mwen. Bon sa m gen, m pa vle granmoun yo te pou m al bagay pou yo. M pa gen anyen non, bon m pa t al chache anyen tou, bon bagay m t al regle. M gen kòb. Pa vin anyen. Anyen m pa vin, m blanch. Blanch kou koton. Jan m wè la wi. Non m pa gen anyen vre non, m blanch wi. Menm 5 goud m pa gen pou m bwè dlo pandan m ap pale avè w la. Tèlman m blanch. Wi sè m, fè m kal yon ti dlo m bwè non sè mwen. Oh, al pran dlo, mwen ka lage pou ou yo met antre al dlo. Chaje dlo glase m bwè wi mwen menm. M konn sa, ou sou moun depi lontan. Anfòm cheri? Sa gen la? Anyen. Sa k fè w vin bonè konsa? Oh cheri, se pa lakay mwen m ye, m pa gen dwa vin nenpòt lè? M ka vini lè m vle cheri.